Men maten an, pawòl sa a ki pral pale la, sèl pawòl limyè a, kòm Jan reprezante Jezi kòm deja gen lavi sa a. Enben maten an pou obeyi avèk kòmandman sa yo, fè sa Bondye mande fè a, pou kapab jwenn sa. Epi nan kòmandman yo, gen moun ki pral dirije yo la, se Sentespri a. Se sa Jezi te pwomèt. E Jezi di, pwomèt Sentespri a. Epi pandan Sentespri a vini, li pral ankouraje nou an. E maten an, chak frè ki la, si Jezi di, si w renmen m, obeyi kòmandman m yo. M ta renmen chak frè ki la obeyi kòmandman sa a, epi w ap wè siksè ki kapab fèt nan lavi w. Epi w ap wè kisa ki kapab fèt nan lavi w. Si Bondye se renmen, mwen menm tou m dwe pratike renmen. Jezi pwomèt Sentespri. Si yo ta retire yon tit oubyen yon sijè pou ou, obeyi avèk la parole de Dieu. Tit oubyen sijè nou kapab retire nan tèks sa nou sot li a, obeyi avèk la parole de Dieu. E lè nou obeyi avèk la parole de Dieu, w ap wè sa k pral rive. Kòmandman sa ke n ap pale maten an, se yon kòmandman tou nèf. Si nou ta ale nan 1 Jan 2, de vèsè 7 ak kontinye, Jezi menm se renmen. Ebyen, ki moun ki mèt levanjil la? Se Jezi. Ebyen, sa fè mwen menm avè w maten an, nou dwe pratike renmen sa. E lè nou pratike renmen sa, nou pral wè ki kòman sa va mache. Sa fè maten an, obeyi avèk la pawòl de Dye, ke ou va wè kisa l kapab fè pou ou. Lè m obeyi avèk la pawòl de Dye, tout sa k ka parèt difisil pou mwen, Bondye kapab fè tout bagay chanje. Ebyen, kòman m kapab sèvi avèk frè m nan? E si m ta fè yon kout pye nan 1 Jan 2, Nou pral wè sa li pa yon bagay ki tou nèf ke Bondye bay, men se yon bagay ki te la depi nan ansyen. Sa fè legliz la nou dwe pratike renmen, epi avèk renmen sa ki kòman ke legliz la va mache. Mezanmi, se pa yon kòmandman tou nèf. Nan 1 Jan 2 vèsè 7, m ap ban nou la. Nan lèt sa a, Se menm ansyen kòmandman an yo ye. Yo te ban nou depi nan kòmandman yo, ansyen kòmandman sa yo, sa a, se menm pawòl nou te tande deja yo. Men nan yon sans, se yon kòmandman tou nèf m ap ban nou. Nou wè kòmandman sa a, yon bagay k ap aji toutbon nan lavi Kris la ak nan lavi pa nou. Paske fènwa a ap pase, limyè toutbon an. Limyè bon an gentan klere. Men jodi a, pou m pratike renmen, kòman m kapab sèvi avèk sè m nan pou m demontre l ke di m renmen l? Si Jezi pa t janm panse mal, Jezi te vini pou tout moun. Men sa k fè maten an, legliz la nou vle pratike renmen sa e pou legliz la kapab mache byen. Paske si frè m nan ki bò kote m nan, lè l fè m yon bagay, m pa ka antann li avè l. E apot Pòl pale nan 1 Korentyen 13, li di, M mèt ta gen don pou m te fè tout bagay, m mèt ta fè mòn yo deplase, m mèt te gen don pou m te pale tout langaj, e si m pa gen renmen sa nan. kè m, sa pa vo anyen. E poukisa w ap wè jounen jodi a, gen frè, gen sè, gen mari ak madanm ki pa ka antann yo, youn pa ka padone lòt? Èske yo pa obeyi? Èske yo pa tande lapawòl sa? Kan nou te di tit nou ta retire pou ou, obeyi ak lapawòl de Dye. Anben, si mwen ta gen yon madanm, mwen dwe renmen l, paske Bondye se renmen li ye, paske moun m ap sèvi a se renmen li ye, mwen dwe obeyi avèk lapawòl. Men lè m obeyi avèk lapawòl, gen siksè k ap fèt, paske si Bondye se renmen, fòk mwen demontre tou mwen se renmen, mwen se renmen. Nan 1 Jan 3 vèsè 15, li di tout moun ki pa renmen frè yo ak sè yo, yo di moun sa yo se asasen, paske moun sa yo p ap antre nan wayòm syèl la. Men maten an, si w ap pratike lapawòl Bondye, fòk ou renmen. Yo di tout moun ki rayi frè ak sè yo, tout moun ki pa ka antre nan frè sa yo rele asasen. E maten an m pa ta vle pou gen yon frè la ki rele asasen. Si w bezwen antre nan wayòm syèl la, fòk ou fè sa. Si yon moun di li nan limyè an menm tan pou li pa ka antann avèk frè l la, an menm tan pou li gen yon difikilte avèk frè l la, li pa ka padone l, yo di moun sa a nan fènwa, moun sa a pa nan limyè. Maten an, obeyi avèk lapawòl de Dye. Se maten an, kisa fè m? Sa fè nan 1 Jan. Si mwen di m renmen Jezi, mwen renmen Bondye, epi frè m nan bò kote m nan, m pa ka antann avè l, kòman m pral fè di m renmen Bondye, m pa ka wè? Kisa m ap bay la? M ap bay manti. Yo di tout moun ki bay manti, kisa l ye, se pitit ki moun li ye, pitit sa? E maten an, m ta renmen legliz la pitit Bondye, obeyi avèk lapawòl. Obeyi avèk lapawòl de Dye. Moun ki di yo nan limyè, epi an menm tan yo rayi frè yo, moun nan nan fènwa toujou. Paske gen pafwa fènwa, nou wè kisa fènwa fè moun fè. Fènwa fè moun fè tout lòt bèl bagay. E sa k fè lè Bondye Jezi te pou vini nan kreyasyon an, yo di nou latè te san fòm, latè te fè nwa. Men sa Bondye te fè, li fè limyè an premye. Sa fè mwen menm avè w, swa kote nou rive, fòk renmen sa demontre e pwouve. Epi yo di nou nan 1 Korentyen 13, renmen sipòte tout bagay. Apot Pòl di gen twa bagay, gen konfyans, gen esperans, men sa ki pi gran se lanmou. E se lanmou sa nou ta bezwen legliz la pratike, youn avèk frè, youn avèk sè. M ka ofanse yo nan pawòl mwen, mwen ka pale la, sa pa fè w kontan. Men an nou pratike lapawòl. Nan Matye 18, de vèsè 15 la kontinye, li di lè frè m nan fè m yon bagay si m pa ka konprann se nan lapawòl. Sa fè kretyen an pa ka viv san lapawòl. Lapawòl la la pou l kouvri, pou l ouvri je w. Lapawòl la la pou l fè ou viv avèk kè kontan. Lapawòl la la pou l enstwi w. Lapawòl la la pou l korije w. Lapawòl la pou lè w nan erè. Enben, sa k fè, si lè frè a fè m yon bagay m pa kontan, m pa dwe kritike l. E si frè a ta vin mande m padon, m dwe padone l. Paske di lè frè a fè yon bagay, ou pral ou menm an premye moun ou pral pale avè l. Enben, si l pa koute w, kounye a ou pral avè yon dezyèm moun. Si l pa ta koute w ankò, ou pral avè yon twazyèm moun. Kounye a, avèk twa moun, se pa dakò, yo pral rele devan Jezi. Sa se yon moun ki pa konn lapawòl. Sa fè m ta renmen legliz la obeyi avèk lapawòl Bondye, paske lè frè w la fè yon bagay ki mal, padone l. Paske nan Matye 16 vèsè 12, li di tout sa w ta vle yon moun fè pou ou, menm fè l pou li tou. Si w ta renmen Jezi beni w, si w ta renmen Jezi padone w, si w ta bezwen Bondye renmen w, men moun ki bò kote w la fòk ou renmen, fòk ou renmen l. Li di tout sa w ta vle yon moun fè pou ou, menm fòk ou fè l pou, fòk ou fè l pou. E si madanm nan renmen w, ou ta dwe renmen madanm nan tou. E si mari a renmen w, ou ta dwe renmen mari a. E si madanm nan fè yon bagay ki fache w, ou ta dwe padone l. Si mari a fè yon bagay pou madanm, ou kapab padone l. E nan, nou pral wè kòman legliz ap avanse. E lè w gen renmen sa nan kè w, ou p ap viv sèl pou ou menm. E lè w gen renmen sa nan kè w, e moun ap anvi vin bò kote w. Paske menm jan Jezi tout kote l te rive, tout moun te renmen tande pawòl li. Tout deklarasyon Jezi, tout moun te renmen rete bò kote l. E ou menm jodi a, gen pafwa nan kominikasyon w, sè a santi l pa ka rete la. Obeyi ak lapawòl Bondye. Si nou renmen l, obeyi kòman? Kòmandman l yo. Si nou renmen legliz la, sa vle pawòl la di, obeyi kòman? Gen pafwa nan pale ou choke frè a. Sa fè nan pandan tèm sa a, nou pa ta vle legliz la se yon eponj. Nou pa ta vle la a se yon eponj, paske yon eponj lè w lage l nan dlo li cheche dlo. Men nou ta vle se yon tiyo k ap bay dlo. Nan kominikasyon pou moun nan santi li viv. Gad yon deklarasyon nèg yo fè pandan yo voye de sòlda al arete Jezi nan Kapènawom. Lè Farizyen yo voye al arete Jezi, epi lè Farizyen yo rive, la, nèg nan tèt la voye de nèg yo al arete Jezi. Lè yo rive nan diskou Jezi, lakou a pa ka sipòte a moun, epi lè nèg yo ap tande pawòl la, nèg yo di, non monchè, pawòl sa bay la, bay la. Yon nèg konsa m ta renmen rete bò kot. Salomon yo di ki gen plis konesans, ki gen plis richès, ki te mande Bondye, Bondye te ba li l. Li di lè w chita bò kot yon moun ki gen konesans, ou gen plis ou santi w ap viv. Enben sa k fè ou menm ki kretyen maten, ou menm ki gen renmen sa a nan kè w, lè yon moun ta tande bò travay, t ap travay bò kote w, se pou l santi l ap viv. Se pou gen yon echanj ki fèt menm jan avèk de lame sa yo, yo te voye arete Jezi, men lè yo rive nan kominikasyon Jezi a, nèg yo fè yon repantans. Yo di, men, nèg sa m pa ka rete. Nèg sa pale twòp byen. Nèg sa si m ta bò kote l, m ap gen plis konesans. Salomon di lè w chita bò yon moun ki gen konesans, ou gen plis konesans. Men lè w chita kote yon mechan, se son l ap sou, se son l ap sou. E m ta vle nou menm ki la a, k ap tande, pandan tout tèm sa a, nou gen Jan 3 vèsè 16 la, m ta vle tout moun ki nan travay nou, lakay nou, e si nou ta gen yon pwoblèm ak madanm nou, pandan tèm sa a, m ta vle pou legliz la rive, regle pran konsyans. Gen de fwa, pandan pawòl ap pote la se pou mwen, la se pou ou, men an nou pran konsyans. Obeyi ak lapawòl de Dye. Nèg yo di konsa, nou poko janm gen yon moun konsa. Paske di tout moun ki rayi frè yo ak sè yo, se asasen yo ye. Anben, sa fè nan minit sa, pandan m chache enterè pa m, fò mwen chache enterè sè m nan. E si m nan travay la, se mwen ki ka defann pou frè a, fòk mwen defann frè a. Gen moun yo pito gen plis epi pou lòt frè a pa jwenn. Non, sa se pa limyè. Sa se pa lapawòl. Kote Jezi ye, tout moun gen anvi. Nan tout dimansyon. Nan kalifikasyon espirityèl, entèlijans, sosyal, moral. Depi w gen non sa nan menm, fòk w kapab fè tout bagay. Men maten an, m pa ta vle pou w travay la ta fè ou gen pwoblèm avèk sè a. M pa ta vle travay w ap travay la pou ba w pwoblèm avèk frè a. Li di, ala bèl sa bèl lè frè a frè a viv ansanm. Ann al wè yon deklarasyon kote Danyèl te fè. Sa fè mal di pandan w la, tout moun yo te depòte an Babilòn yo, men Danyèl avèk Chadrak, Mesak, Abèdnego, nèg sa yo te rete soude avèk lapawòl, nèg sa yo te rete obeyi avèk lapawòl, sa fè maten m ap vle di ou menm obeyi avèk lapawòl. E lè Danyèl vin rive nan pòs pou Danyèl al gouvènè kòm gouvènè, Danyèl di yon bagay, m p ap chache enterè pa m senpleman, mwen gen 3 mesye avè m, fòk nou ba yo yon plas pou yo dirije. E si m ap byen viv, fè frè m nan byen viv. E si m ap mal viv, frè m nan ap mal viv. Men si bagay yo bon pou mwen, fè frè m pa la byen viv. Kòm jodi a gen moun yo ta vle se yo menm k ap byen viv, men ou menm pou rete. mete a atè a. Kot lapawòl li di a? Èske w obeyi avèk lapawòl? Danyèl di, si m nan yon pòs, fò twa mesye sa yo, jodi a, travay tou. Gen moun yo gen talè se yon sèl kou ap travay, li ta defann pou sè a, men li pa ka defann pou sè a. Kot lapawòl ou obeyi avèk lapawòl? Kot renmen an? Lapawòl de Dye, pou legliz la rete avèk lapawòl la. Paske tout moun ki pa renmen frè l avanse, yo di se asasen. Nou wè Kayen te gen yon asasen. Nou pa ta vle maten an gen yon frè ki la ki asasen, menm jan avèk Kayen. E depi w fè sa, Bondye ap mande w kont kanmenm. Obeyi avèk lapawòl de Dye. Lè m gen renmen, m pa kapab fè sè m nan mal. Lè m gen renmen, m konn dwa pale, li pa konprann, men avèk lapawòl la, li menm tou l ap vini pou nou antann. Nou vle legliz la rete avèk renmen sa, paske renmen sa a se yon renmen k ap mennen nou nan syèl. Paske Jezi se renmen, men mwen menm tou m dwe renmen. Se moun ki renmen frè yo ki nan limyè. Konsa, pa gen anyen nan yo ki ka fè yonn lòt tonbe nan peche. Moun ki gen renmen sa a, moun ki gen limyè sa a, li pa ka rayi frè l la. Moun ki gen renmen sa a, avèk lapawòl li ka ofanse l, men l ap santi li va di frè eskize m. E lè w gen konsyans la, pa kite konsyans la. Nan 1 Jan 4, si nou ta kontinye nan 1 Jan 4, Bondye se renmen, Jezi se renmen. Nan vèsè 7 la nan 1 Jan 4, mezanmi, se pou nou youn renmen lòt, paske renmen sòti nan Bondye. Moun ki gen renmen nan kè yo, se pitit Bondye yo. Tout moun ki gen renmen sa, ki pratike renmen sa, yo di, se pitit Bondye. M ta renmen legliz la pratike renmen sa, pou legliz la kapab plis avanse. E lè gen renmen, gen anpil bagay nou kapab fè. Lè gen renmen, n ap gen kominikasyon youn avèk lòt. Lè gen renmen, n ap antann. Lè gen renmen, m ap sipòte frè m nan lè frè m nan fè m fache. Paske yo di m renmen sipòte tout bagay. Lè gen renmen, mari avèk madanm nan youn ap konprann lòt. Paske Bondye se renmen li ye. Si Bondye konn padone, mari a ka fè m yon bagay, mwen menm madanm fòk mwen padone. Madanm nan ka fè m yon bagay, mwen menm mari fòk mwen padone, paske m ap obeyi avèk lapawòl Jezi, pou tout sa nou fè, Bondye padone nou. E nou menm, poukisa nou pa ka padone? Malgre Bondye te ban nou kòmandman, nou dezobeyi. Bondye tèlman renmen nou, li retounen ankò, li voye sèl pitit li a nou. Si Bondye se renmen, mwen avè w tou nou pa t renmen. Enben, moun ki gen renmen nan kè yo, moun ki pa gen renmen nan kè yo, yo pa konn Bondye, paske Bondye se renmen menm. Konbyen kay k ap mal mache? Konbyen kay ki pa ka mache? Kote moun sa yo? Kote lapawòl la? Sa lapawòl la fè nan lakay? Gen madanm ki pa ka viv byen. Gen mari ki pa ka antann avèk madanm yo. Kote lapawòl di? Kote renmen sa n ap fè? Kote renmen sa n ap chèche a? Bondye kapab louvri je w. Nan Estè 4, de vèsè 10 a kontinye, Madoche si tèlman gen yon renmen nan kè li, lè yo bay nouvèl la, yo di pral touye tout Jwif. E lè w se kretyen, lè gen yon bagay ki rive w, sa dwe fè w mal, sa dwe fè w tris. Paske w dwe obeyi, paske Bondye se renmen. Bondye renmen tout moun, li bay sèl pitit li a pou nenpòt moun ki kwè. E lè Estè tande, lè Madoche tande sa, Madoche fè yon deklarasyon li voye bay Estè. Kòm Estè te ansanm avèk lewa, Estè santi l byen. Estè santi bagay yo bon pou li. Men gen de bagay m ap di w, pa kite anyen sou tè sa a twouble w, chèche prezans Bondye, obeyi avèk lapawòl de Dye. Lè Madoche voye nouvèl la bay Estè, Nan chapit 4 la, vèsè 10 la kontinye. Estè konprann, lè Estè pran nouvèl, Madoche ap mete rad dyab sou li, men li pa konprann kisa Madoche ap chèche, li pa konn kisa Madoche vle. Estè chache anpil rad, li voye bay Madoche. E lè rad yo rive, Madoche di non, se pa sa k pase. Li voye retounen bay Estè ankò, li di Estè, pa sa m vle. Estè, ou koule kote bagay yo bon pou ou, kote ou nan peyi etranje a, men m vle ou gen renmen Bondye a nan lavi w. Estè tounen yon lòt twazyèm mesaj bay Madoche. Li di Madoche, gade, pou w antre kay wa a, li pa fasil, lavi w ka pase mal. Estè poko janm pran konsyans pou sa k ap pase a. Madoche tounen yon twazyèm repons bay Estè ankò. Li di Estè pa konprann, pandan w avèk wa a, e si y ap touye tout Jwif, y ap touye w tou. Pi lè w konprann ou fin rive, se yon sèl bagay lè w fin gen lavi w fin rive, se lè w gen Bondye nan lavi w maten an. Amèn. Se lè w bay Bondye dirije lavi w maten an. Gade byen, Estè, bèl kay kote w ap viv la, li sa pa anyen, men sa k pi enpòtan nan lavi kretyen maten an, se bay Bondye lavi. Bondye beni w maten an. Se bay Bondye lavi w maten an. A wa! Konsyans Estè vin bouche. Estè di, se pa menm bagay la. Paske si l ap pale m de lavi, sa a paske lavi a soti nan Jezi. Sa Jan di, Jezi se lavi, Jezi se limyè, Jezi se pawòl. Paske lavi sa a p ap janm fini, p ap janm fini. Paske byen ap pase, tout sa w genyen ap pase, men lavi a sa p ap janm fini, p ap janm fini. A, Estè fè yon repons. Estè di si l ap pale m de lavi, yon lòt bagay m dwe fè maten an. E maten an, bagay ou dwe pran konsyans lè pawòl la touche w. Retounen al jwenn Bondye nan lapriyè. Enben, se lè sa Estè pral konprann sa k ap pase a. Se lè sa Estè pral di yo, men Madoche, reyini tout pèp la, n ap fè 3 jou jèn nan lapriyè. Avèk lapriyè, pa gen anyen ki enposib. Tout sa k devan w lan, avèk Bondye tout bagay posib. Menm si ènmi ka di prezidan pou ou, men avèk Bondye w ap pase kanmenm. Men obeyi avèk lapawòl. Se sa lapawòl Bondye fè maten an. Ke Bondye beni w maten an. Lapè Bondye avè w maten an. Amèn. Paske gen kote ou pa ka rive. Gen bagay, si se pa Bondye ki mete w deyò, ou pa ka soti, ou pa ka soti. Anben, Madoche te touche pou Jwif yo, yo t al touye a. Anben, renmen an fè l renmen tout moun. Anben, konsa maten an, keswa kote w ye, renmen tout moun. Nan kominikasyon w, nan pawòl ou, renmen tout, renmen tout moun. Anben, nan lapriyè a vre, pandan yo fè 3 jou jèn sa nan lapriyè a vre, anben, moun ki te fè konplo pou te touye tout Jwif yo, sa k pral pase, se yo menm ki pral pase. E lè w obeyi ak pawòl Bondye, lè mechan di pran sida pou ou, Bondye di pou ale ala li, men fòk ou obeyi avèk lapawòl Bondye. Gadon gwosè Bondye mwen genyen. Gadon gwosè Bondye m ap sèvi. Men mechan te fouye twou a pou mwen, men se li menm ki tonbe ladan l. Se sa Aman te fè pou ta touye tout Jwif yo, men nan mizèrikòd Madoche, li di, ban m al chache prezans Bondye, ban m al obeyi Bondye. Men m ap di w maten an, obeyi avèk lapawòl, rete avèk limyè sa. Paske lè w gen limyè sa nan men w, lè w wè, lè w tande yon move nouvèl, lè frè w la ap soufri, se ou menm k ap soufri. Lè frè w la nan move eta, se ou menm ki nan move eta. Men Madoche pa t vle lavi frè yo pase mal. Dèske li konn sa lapawòl de Dye vle, li te obeyi. Men maten an, renmen frè w la. Renmen sè w la. Epi Bondye ap beni w. E Bondye ap pase avè w. Bondye ap fè wout avè w. Bondye p ap kite w pou kont ou. O, lè n ap mache ak Dye. Nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou wout nou, lè n ap fè volonte li rete kote nou, e ak tout moun ki obeyi kwè, obeyi kwè, obeyi kwè, se tout sa pou nou fè. Pou nou kontan nan Jezi, se pou nou obeyi kwè. M pa ta vle maten an, gen yon frè la ki pa ta antann avèk sè l. M pa ta vle maten an pou gen yon pwoblèm avèk sè w la. M pa ta vle maten an pou ta gen yon pwoblèm nan mezon an. Paske pawòl la di moun ki obeyi, Se pou obeyi pawòl Bondye a. Nou vle legliz la obeyi pawòl Bondye a. Kòm nou te li daprè 1 Jan 14, vèsè 15, si w renmen m, se pou w sere kòmandman m yo. Nan 1 Jan 2, li di se pa yon kòmandman ki nèf n ap ba ou. Li di tout moun ki rayi frè yo se asasen yo ye. Nan 1 Jan 3 vèsè 15, yo te fè yon pye pa koukou, nou di tout moun ki pa renmen frè yo se asasen. M pa ta vle legliz la di nou asasen la. Nan 1 Jan 4, vèsè 19 la kontinye, Jezi di, si madanm nan ki bò kote m nan, mari a ki bò kote m nan, frè a ki bò kote m nan, mwen pa ta antann avè l, m ap di m renmen Bondye, m nan manti, paske nan Jan 4 vèsè, nan Jan 8 vèsè 48, tout moun ki bay manti yo se pitit sa, Satan. M ta renmen tout moun ki la se pitit Bondye, paske lè w gen limyè nan men w, w p ap chache fè syèl la tonbe, e w ap viv menm jan avèk, nou te pran egzanp Danyèl, te rive Babilòn, yo bay Danyèl travay, li di frè l yo fè l travay tou. Ou menm si w nan travay la, yon frè p ap travay, si w ka defann pou li, si w gen renmen sa, fòk ou defann pou li. Ebyen, ke Bondye beni w, ke gras Bondye pase avè w, pa bliye, si sèvitè yo di w sa, obeyi avèk lapawòl de Dye. Ke Bondye beni w.